Barikad, èske m atann mwen yon tan m ka jwenn yon album Barikad menn? Yo, m pa ba w manti men. M konn chita yon kote, moun ap woule Barikad, tankou m tris men. M sonje Barikad men. M sonje Barikad. Nèg Barikad konn sa. Izolan pa renmen jwe pou kò l. M pa renmen sa. Pa janm, sa pa janm renmen tankou m pral jwe pwogram pèfòme pou kò. Moun konn rele m pou pwogram, mwen di mete tan, m ap ba w, m ap fè la tout Barikad. M pa renmen, se pa yon bagay m renmen sou sèn pou kò. Paske m renmen lè m Barikad, m ap jwe baka gangstè, mwen a Fantom ap dedouble, kòmsa ap jwe. M renmen sa, m renmen anbyans la. M se yon moun ki renmen anpil moun bò kote m. Ou konprann? Men se lavi, ou konprann sa m vle di w la, m panse gen anpil bagay, nou menm nèg, nou menm Barikad nou te jèn, gen bagay ki rive, ou konprann sa m ap di w, tankou lòt jou m ap gade Carimi ki fè yon konsè, so, Mezanmi oh man. Bagay, tankou m di, jèn, sa Barikad ka fè sa man, oh, ou konprann, m di yo, se yon konsè Barikad nou ka fè sa, oh, nou ka leve defi an, nou ka, ou konprann sa m ap di w la, sa vle di, men menm, nan mwen menm, mwen sonje Barikad anpil, ou konprann. Men an menm tan tou, anpil nèg nan Barikad vin grandi, menm jan avè mwen menm, gen reskonsablite. Menm si ta gon Barikad, m panse wi ka gon Barikad ki reyini, nou fè yon konsè oubyen nou fè nan chak gran vil yo, nou òganize yon pwogram. Men l ap toujou difisil pou nou gon Barikad menm jan a lontan pou nou kenbe, pou n ap jwe, pou n ap jwe tout kote. Paske gon minimòm kòb ke y ap bay pou Barikad, se pa fòt nou. Moun k ap vin nan Barikad yo pa gen kòb sa a pou yo peye. Ou konprann sa m di w? E si m ta fè yon Barikad 1000 goud? Non, ou pa ka fè sa. 1500 goud, 2000 goud, ou pa ka fè sa. So, fanatik Barikad yo pa vrèman gen kòb sa. So, kounye a, nou menm nou p ap ka viv de Barikad la. Ou konprann? Ka toujou gon Barikad nou fè yon mouvman. Jan w di an, nou fè yon kanaval, nou fè sesi, nou fè sela. Men pou gen yon Barikad jodi a, ki pou kenbe jan nou te kòmanse a, li p ap fasil. Men, kilè ap gon Barikad off? Paske, mwen, se sa m mande, èske w pa, hein? E paske m vle l. Non, èske w pa pè? Jamè, monchè. Ou pa pè sa? Jamè. Anben ok, ou fin pale, nou pral travay sou li. Ann travay. Pase ban m di w. Wè, m sonje mwen menm avè w yo onore nou jèn de lane nan palman ayisyen an. Mete Rockfam a Barikad fas a fas, yon egzanp. Kote ke moun yo konnen se plezi Izolan pral vin pran a Dòk G, Big Jim avèk Fantom, Atwòs avèk Breaks, Pikan avèk Brital. Ou mèt kwè m, pa gen okenn anyen ki pral met okenn dout nan tèt moun yo ke se linyon. Ou wè pi gwo egzanp lanmou ke n ka bay, e sèl yon pwogram konsa k ka fèt wi frè m, pou Ayisyen. Tropicana Septen poko janm fè l non. Djakout a T-Vice fè l. Sa yo te ka fè Tropicana Septen. Li posib, men li poko janm fèt. Non men sa, m ap di w Dòk G, konn poukisa Barikad Rockfam pa t fèt nan biznis lan? Se aksidan an ki te vin koz sa. Tankou nèg yo fin mouri, konprann sa m ap di w, wè nan do nèg yo pou n al fè yon bagay konsa. Nou te konn reflechi sa paske, bon, m pa ba w manti, men menm, mwen menm m te konn di, anpil fwa nèg yo di y ap fè Barikad Rockfam, mwen di non mesye. Se kòmsi nou derespekte memwa nèg ki te mouri yo. Ou konprann sa m ap di w? M pa t panse biznis tou, m te panse timoun tou. Ou konprann? Men an gwo n vin wè sa pa yon pwoblèm. Yon Barikad Rockfam ka fèt pou yon koz. Jodi a la, Gen anpil pwoblèm an Ayiti man. Gen anpil pwoblèm. M ap gade Akayè la, yon lekòl ki pa ka fèt. Se mwen menm avèk de òganizasyon k ap met ansanm pou nou refè lekòl la. Ou panse se yon Barikad Rockfam fèt, nou di kòb sa, n ap bay li pou yon lekòl, oubyen kòb sa, n ap bay li nan yon lopital pou y achte kèk materyèl. Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di, gen anpil bagay ki ka fèt. Nou pa pral fè yon Barikad Rockfam pou nou mete kòb nan pòch nou. Lòt, rès apre yo ka gen kòb nan pòch. Men premye a, fòk nou fè yon bagay pou peyi. Non, fò li, fò, jan w di an, se yon bagay sinifikatif pou li ye, paske fòk nou fè l pou yon rezon. Wi, pou yon koz. Ou konprann sa m vle di w la? Albert, lè m wè, sa fè m mal lè m wè GoFundMe pou fanmi Mika. Poukisa? Sa se bagay Izolan ka di mwen menm ok m ap bay tan sipò, Rockfam Barikad di m ap bay tan sipò, Doggy di m ap bay tan sipò. Li pa oblije se yon bagay ke ki pou ouvè o gran piblik pou tout moun ap voye yon ti monnen ba. Bon, ban m di w, Doggy, ban m di w. Mwen m pa konn pou ki rezon yo fè l. M pa vle pale de li. Ou konprann sa m vle di w la? Mika pa t gen pwoblèm sa menm. Non, m pa konn rezon an. M pa konn rezon k fè l. E m pa wè yon fanmi Benjamin lage l tou. Fò m di w byen. M pa wè sa. M pa konn pou ki rezon l fè l la. Li se yon bèl jès, men pou Ayisyen se yon derespektan. Ayisyen renmen pale tenten men. Ayisyen pran plezi pou l ede w, pou l pale tenten men. E m pa konn poukisa l fèt. E mwen menm, jan m di w la, moun ki fè l la se yon bèl ide. Men. Li pa fè m plezi ditou. Non, n ap avanse. N ap avanse. Li fèt nan fòm ke nou menm nou pa ka di anyen. Li gen dwa pa fè w plezi, men w pa konn poukisa l fèt. Yeah. Non, m dakò avè w nan sans sa menm. E jodi a, li pa nan bon lè kòmsi pou nou ap eseye konprann poukisa l fèt. Ou konprann sa m vle di w la? Se okontrè, se sipò pou nou bay, pou nou di moun sipòte jan yo kapab, ou konprann? Men, jan w di an, antre nou menm atis yo kounye a, nou gen bagay nou ka fè. Nou gen gwo bagay nou ka fè. Ou konprann? Paske m toujou di sa, Mika te la pou tout atis. Jodi a, kot Mika ye a, tout atis dwe la pou li tou. Donk se sa. Monchè, mwen te rele misye vin mete yon vwa pou mwen, frè m.